Esklavaj pral tounen. Ayisyen, tande sa m pral di nou an. Pataje mesaj lan. Prezidan Etazini an, li di konsa ke se yon diferan fòm esklavaj wi l pral fè la a. Li di konsa lè yo arete imigran, nou menm, Ayisyen, Supreme Court lan ba yo dwa pou yo voye nou nenpòt kote, ke yo pa bezwen depòte nou. Nou sonje bagay la fè Everglades nan Florida, li di konsa y ap tou fè farm, y ap tou fè jaden la. Epi jaden yo ap gen mèt. Kounye a la moun imigran sa yo, kounye a w ap vin tounen pwopriyete prive mèt jaden an. Esklavaj ki tounen ankò. Nou antrave. Sa nou t ap chèche a, lè nou te vote pou mesye sa a, nou jwenn li. M sezi. Lè m fin wè videyo a, m pa ka pale. M di se pou m vin di nou sa la. Pataje videyo a avèk zanmi nou, pataje l avèk fanmi nou, fè nou konnen ki plan gouvènman gen pou yo. M ale.